Coucou guys, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa w la, Dardelande Dassouma. Jodi a la, se yon prank m pote pou nou. M pral prank Jessie, ok? M pral fè pòz kòmsi m gen pipi, m pral pipi. Epi, m ap di l konsa ke m gon vant fè mal, m gon vant fè mal. E lè m sot nan twalèt la, m ap antre, m di m tèlman pa bon, m gen yon chokola nan frigo a, m ap pran chokola, m mete nan men m. Kounye a, pandan m ap di l sa, lè m soti nan twalèt la, m ap pase chokola sou rad li oubyen sou men l pou m ka wè, pou m ka wè kijan Jessie pral reyaji. M ap prank li nan sa. Rete la, rete la, nou pral wè, nou pral wè. Ok, ann ale. M pral nan twalèt la. M kache kamera a. M pral mete chokola a nan men m. Kounye a, lè l vini, l ap vin mande m sa m gen, m konnen fò l mande m sa m gen kanmenm. Epi, m ap pran l. Nou pral wè kijan sa pral pase, tande. Rete la. Wè, m gentan prepare l. M mete l nan ti dwèt la tou piti pou l pa wè. Jessie! Jessie! Sa w gen la menm madanm? M tande w vrèman ap soufri nan twalèt la wi. Vant la ap fè w mal toujou? Vant la fè m mal, bagay la menm ban m dyare. Mezanmi, ou pa bwè konprime pitit? Bon, m te gen la li fini, kote m pral jwenn li menm? Oh oh! Ebyen pitit, ebyen yon konprime pou m t al achte pou ou la, si vant la ap fè w mal, m pa ka Ebyen gade w konsa al deyò, al deyò a. Oh! Tande sa fi a pase sou mwen mesye. Sa m fè w? Men w pa t lave men w Nandy. Oh, sa menm genyen? Oh! E timoun piti w ye gade. Fi a pran bagay la l pa oh bon pa timoun piti w al nan oh twalèt ou gen papye nan men w pa lave men w Nandy. Ah non, men menm tou pwòp sa menm genyen? Pou m ta soti nan twalèt pou m pa lave men m? Oh! Ah, nan tout de tout fason m pa renmen sa w fè m nan men m oh oh. Fi a pran bagay la l pase l sou mwen oh enben e dyare w te genyen? W ap fè m ri kounya. Mwen menm, kisa m fè w? Ou pran bagay la w pase sou mwen. Ah non machè, ou pa ka antrave m. M pa gen anyen nan men m, m pa gen anyen nan men m. Ah ou pa timoun menm, ou te prepare sa pou te fè m, ou pa timoun piti. Ah non machè, e pa konsa moun akize moun. Ou pa timoun piti Non, e pa konsa moun akize moun. Ou pa ka akize moun. Si e te mwen ki te fè w sa w pa t ap fache, ou t ap fache. Si e te mwen ki te fè w sa w t ap fache. Mache chache sa k nan men w lan tande. Ou t ap fache. Mwen menm, sa m fè w menm? Ou pa menm gade. Oh, pa son chokola. Chokola, ou t ap manje chokola nan men w kounya la ou di konsa e mwen k met. E ou t met chokola sou mwen. Kote m jwenn chokola? Kote? Men, men. E ou t met chokola sou mwen. Jodi a m pa manje chokola. Anhen. Men wi. Akize m non. Ebyen, e pa fòt mwen, m panse e ou menm ki pase bay twalèt la nan ponyèt mwen. Enben, ou pa konn son bagay la m ye jodi a. Non koze pou mwen. Mwen ke fè m manje w la wi. M pran w, gade la. M pran w. Ah! Kote fi a t ap filme m mesye? Oh oh! M pran w. Toulèka, m ale papa. M pran w. M pran w. M pran l woy! Abòne ansanm avèk chanèl la epi peze ti klòch notifikasyon pou nou kapab okouran de tout nouvèl videyo m gen pou m poste yo. Sou Facebook la n ap jwenn mwen sou non Dard Officiel. Instagram nan Dard Officiel. Pa bliye al follow mwen sou Instagram, al like paj Facebook la pou nou kapab okouran de tout aktivite m gen m ap regle yo. E m ap mande nou pataje videyo yo konsa pou team Dard Officiel la kapab grandi.